kareman se yon foli. Paske sajès imèn nan vrèman se yon foli. Paske lè moun nan di Bondye pa egziste, nenpòt timoun ka tòde l avè yon kesyon. Ou konprann? Si nenpòt timoun ka tòde w avè yon kesyon, ou pa saj. Ou pa saj. Paske si w di Bondye pa egziste, si timoun nan di w poukisa Bondye pa egziste, kisa k fè w di sa? Kisa w pral di? Tout sa ki ap egziste daprè lafilozofi, fò w wè. Timoun nan ka di, ki koulè van an? Men reponn kesyon sa a. Si w wè van, fò w di ki koulè l ye. Si gon moun ki fè yon gaz la, fò w ta di men ki gou, ki sa li pase w wè. Non, aprè di gon moun ki fè yon gaz la, di gaz la egziste, pa vre? Èske w wè? Non. Enben kounye a la m depoze telefòn nan la, se pou di m èske la gon siyal wifi, on siyal wifi, sa vle di malgre teknoloji a avanse, yo menm lasyans avanse, yo dekouvri de bagay ki envizib ke yo pa ka wè, yo kontinye ap di fò Bondye ta, fò yo ta wè Bondye. Paske envizib pa egziste pou yo. Malgre yo dekouvri iyonosfè a, yo dekouvri tout bagay pou yo fè siyal la mache, yo ka kominike avèk moun san yo pa konekte okenn fil. Yo di tout sa egziste fò yo ta wè. Enben menm telefòn nan m depoze la, di m èske la gen wifi oubyen pa gen. W ap wè fò w chache yon telefòn pou konnen si gen. Epi fò w konn kòd li tou. Non, fò w konnen kòd la tou, paske kòd la li envizib fò w wè. Egzakteman. Sa vle di se sa apot Pòl di, tout sa ki kreye, se Bondye kreye yo, ni vizib, ni envizib. E li di w tout sa ki vizib yo kreye apati de envizib. Ebyen, gen anpil, anpil, anpil bagay ki egziste, ki envizib ke nou pa kapab wè. Se sa fè, gen yon otè ki poze yon kesyon, li di, yon filozòf menm wi, li di, si Bondye pa egziste, si envizib la pa egziste, poukisa m wè anpil bagay olye de anyen? Sa di si w di tout sa yo ki fèt la, se yon filozòf ki di tout sa yo ki fèt la, yo fèt apati de ryen. Li di e poukisa m wè dè choz olye de ryen? Si tout sa yo fèt apati de ryen, fò m pa ta wè anyen ditou e m wè anpil bagay. Ou wè solèy la, lèswa li plonje w bò kote, fò w pa ka di kote fè nan demen tounen ankò. Ou wè van soufle, lapli tonbe kanpe, li kanpe lè l vle. Lè l vle ou wè glas ap tonbe vide atè. Ou wè bagay, ou vle wè anyen. Men lè lapli ap tonbe, pa gen yon savan sou latè ki ka di kanpe. Yon sous la se bon. Lapli pa tonbe, w ap tann, o Bondye, lapli pa janm tonbe, w ap tann. Ou konprann? Moun nan nan avyon, li pa kwè nan Bondye. Depi avyon fè vap, depi tan se Bondye ki sot fè bouch li dwat. Bondye dirèk, li di, o Bondye! Aprè, lè avyon fin stab, l ap rele lòt vye sou yo. Y ap di mèsi entèl. Paske m sonje yon lè, e gon dam ki di, ou pa fèt pou non machin, machin nan rive yon moman, prèske kèk glise fè nan mòn, epi l ap balanse la, chofè a chache mwen bon kote, fout moun nan, Jezi, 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 Jezi. Kan machin nan glise, mèsi machin. Ou tande? Machin nan glise, li pa tonbe, tout moun desann an vi, yo alèz, kounye a y ap gade kò yo pa frape, pa gen aksidan ki fèt, mèsi machin. Men lè danje a, otomatikman, se pa ou ki ta rele Jezi a. Jezi a pa rete sòti lè pou men depi w an danje, se li k ap fè. Ebyen, nou wè edikasyon nan legliz primitif. Se sa fè gon on E Labib fè nou konnen ke lèzòm fèt otomatikman avèk yon dezi pou adore. Bondye kreye nou avèk dezi adorasyon. Se sa fè menm moun ki pa vle adore Bondye a, l ap chache yon bagay pou l adore kanmenm. Paske li pa ka rete san li pa adore, paske kò a fèt pou adore. Ebyen, nou wè kijan edikasyon an te ye nan legliz primitiv la, nan premye legliz la, kijan youn t ap edike lòt. Lekriti a li menm li parèt lè Jezikri ki se mèt ansenyan li te prepare pou l kite elèv yo. Se kòmsi l ta kite elèv yo, yon pwofesè ki elèv yo rive nan filo, yo pral konpoze, y ap ba yo dènye touch yo pou yo kapab rete fèm. Ebyen, nou wè se sa Jezikri li menm li fè. Yo di nou 3 zan edemi se yon peryòd ki prèske egal a yon etid inivèsitè, dimwens yon etid segondè, li prèske egal. majorite etid inivèsitè yo se 3 zan, se 4 an. Lè nou wè, se kòmsi nèg yo pran tan pou yo te gentan bon jan aprann pou yo te kapab retransmèt mesaj yo. Men malgre sa, Bondye li menm li pa fè l konsa. Li pa lage yo pou kont yo. L ale, li voye yon lòt konsolatè pou ap raple yo ki se Lesentespri. Li di w l ap toujou raple yo, l ap toujou konvenk yo. Lè w vle panche, l ap drese w. Se objektif Sentespri a sa, se sa, se pou sa Jezikri li menm li voye Sentespri a, li di w se pou konsole, pou anseye, pou konvenk. Sa vle di, Sentespri a li la pou konvenk ou, li la pou anseye w. Men li pa pral anseye w lòt bagay non. Li vini pou anseye sa Jezikri te anseye w, li la pou raple w sa Jezikri te anseye w. Sentespri p ap anseye lòt bagay ke sa Jezikri te anseye. Sa vle di, si yon moun di w li gen Sentespri Bondye a, ou wè l ap anseye yon bagay ki pa nan Bib la, ou mèt di moun sa, se pa li gen espri. Li gen espri, paske li chaje lòt espri. Men se pa Sentespri li genyen. Li gon espri kanmenm. Se yon espri, espri ki nan pati goch la, espri ki nan opozisyon. Men se pa vrè espri a. Paske Lesentespri li menm, li pa p di anyen ki kontrè a Labib. Nou t ap etidye leson 8, ki pale de edikasyon redanmsyon. Nou wè, Jezikri li menm li anseye pèp li a, e li se Redanmtè a, se li menm ki rachte nou, e li anseye nou kijan sa fèt e li ba nou espwa, li fè nou pwomès ke l ap tounen. Si Jezikri li menm li te vini pou te modifye Bib la, pou te modifye sa Bondye te di, ebyen nou menm tou nou pa t ap janm, nou pa dwe kwè nan pwomès ke l ap tounen an. Paske si l te fè pwomès ke li di li p ap chanje, depi nan Ansyen Testaman li di li se Bondye, li p ap chanje, li p ap janm chanje, ebyen pou l ta voye Jezi kounye a la pou Jezikri vini chanje bagay, ebyen Jezikri ka di li p ap tounen, li ka di l ap tounen, li pa tounen vre. Men si se pa konsa ye, si levanjil la se yon sèl levanjil,